An vrè menm, kounye a nan lavi menm, donk ou pale la, ou pale de mœurs, koutim ke w gen lakay ou antanke moun, men kounye a nan lavi, ann di paralèlman avèk de lòt moun, kisa Gaspard fè, kisa Gaspard mennen kòm aktivite? Monchè, Gaspard fè yon pakèt bagay. Gaspard se yon package. Pandan m ap di w sa, m fè mizik, m fè tatou. Sa ke m potko konnen. Yes, nou potko konnen, nou pral pale de li tou. M fè tatou. M fè piercing, m met lace. Oh, ou met lace tou? Of course, man. M fè make-up. Ok. Ok, m se yon enfòmatisyen. Ok. Ok. Donk, epi, m vann chyen tou. Ok. Ok. Mwen, pandan ou rive nan vann chyen, ou ri. M fon ti down sou li, paske m wè sa se, fò m di l, paske sa fè pati karyè m tou, wi, jisteman. Men ok, m vrèman kontan konnen tout chapo sa yo ke w gen lakay ou, e m kontan pèmèt piblik la tou dekouvri tout chapo sa yo lakay ou. Men kounye a, kòm etan moun k ap fè tatou pa egzanp, enfòmatisyen, e an menm tan, ann di biznisman tou. Èske, jodi a, ok, ann ale nan mizik dabò. Èske mizik se eleman deklanchè nan tout istwa ke nou sot pran pou n pale de tout chapo sa yo ke w gen lakay ou, oubyen gen de lòt bagay ki presede l oubyen ki siksede l? Bon, mizik pa premye bagay nou antame pou nou fè kòb. Ok. Ou konprann? Avan nou te fè mizik, nou te enfòmatisyen avan tou. Depi m ap sonje a 14 ans d'âge, you know, m ap sonje a 14 ans d'âge, m ap travay nan enfòmatik, kote m te konn bagay sa yo pa woutin, m pa t aprann li, men fòs pou mwen nan travay ke m te vin ye, vin fè m konnen anpil de kisa ki òdinatè, m fè ti depanaj tou, ou konprann sa m di w? So, travay la te pòte vrèman yon eksperyans pou mwen ki te tèlman bon nan lavi m e jiskaprezan m gen zouti sa yo la m pa janm bliye yo. Ok. Alò, Gaspard se yon atis, jan anpil moun petèt, bon, anpil moun petèt pa t konnen. Men èske w gen kèk èv ki viral, pa egzanp, oubyen Of course, nou gen kèk èv. Wi, wi, nou gen èv. Pandan m ap di w ke Gaspard atis la, Gaspard pa pou kò l. Gaspard avèk yon gwo team ki dèyè l ki rele Team Uno. Team Uno. Yeah, m kwè nou tout ka konnen l. Kout. Donk la w pale de DJ Uno, se sa? Yeah, DJ Uno. Big up DJ Uno. Yeah, big up DJ Uno, big up Joe Black, oubyen nou ka rele l Papi Joe tou. Ok. Ok, sa se yon frè lavi a ban mwen. Ok. Ki nan team nan, donk, team nan rele Team Uno. E nou te fè mizik ki rele Weekend Rive. Apre sa, nou fè Escoca, sa se kout plim Cappuccino. Escoca, souke bouda w konsa m kwè ke tout moun konnen, ki fè pakou l deja. Men ou pa gen vwa sou mizik sa? M gen vwa sou mizik la, e pwoblèm ki pase, nan mizik la te gen bagay ki pèdi, ni nan videyo. Bon, nou pa t fè videyo Escoca, pou m byen di w, nou te fè videyo Weekend Rive. Ok. Men nan videyo Weekend Rive a, m te gen pati pa m ladan l, men pifò pati pa m yo, malerezman, yo te pèdi. Ok. Ok? E sa fè w wè, w ap wè nan videyo Weekend Rive a, m pase yon ti kote, m ap di, dife, dife, voye dlo, voye dlo.